Alò, dosye kit skolè la, nou konnen, skandal de surfacturation, donk o nivo di ministè dè zafè sosyal, nou sonje, gen desizyon ki te pran pou revoke minis Roosevelt Bellevue. Ebyen, la sitiyasyon aktyèl se ke l'ULCC mande pou pakè a mete aksyon piblik an mouvman kont mesye Roosevelt Bellevue, ansyen minis dè zafè sosyal, sou dosye kit la, egalman kont tout lòt konpayi e moun e endividyalite ki enplike nan dosye kit skolè la. Maten an pou listwa e laverite, nou pral fè yon ti pale avèk lansyen minis Roosevelt Bellevue, ki pa an Ayiti, men ki on kote, pratikman sou planèt la. Mesye Bellevue, bonjou, byenveni nan emisyon Maten Deba. Kòman nou ye? Bonjour Hugo, merci beaucoup. Salut à tout moun k ap koute Maten Deba maten an. Trè byen, èske w pare maten pou pale tout verite sou dosye kit la? Bon, pa, kòman di pare tout verite, pou m pale tout verite, non, bon, gen des éléments d'information ki enpòtan ke pou m bay. Donk, se yon dosye ki refè sifas, epi de manière évolutive, tout enfòmasyon ki enpòtan ki pou klarifye, donk, n ap fè yo. Wi, men deja, m aprann ke gen, alo? Wi, men gen ULCC ki mande pou pakè mete l'action publique an mouvman kont ou. Bon, sa pa mwen vrèman kirye, hein, ke ULCC pran yon desizyon konsa. E m ap mande ki motivasyon ki gen, èske se plis yon motivasyon politik ke tout autre chose? Paske m bay ase de presizyon sou dosye sa, e ke minis la, li pa gen anyen a wè avèk lojik de sèt sifaktirasyon ke yo te presize. E sa fè 1 an edmi m nan peyi a, m ap mande pou yo klarifye dosye a. M fè 3 nòt de près deja. E dènye a, sa gen mwen de yon semèn. Dakò? Se aprè li ke yo sòti, ULCC sòti yon dosye konsa. E ULCC konnen byen ke minis la, m te rankontre avè l deja, e se mwen ki t al kale menm, menm lè te gen yon envitasyon pou m pa t vini, men m t ale menm mwen menm pou m te bay des éléments d'information, pou m echanj avè yo sou sa. Sa di ke tout eleman nan men yo, e sa pa t mwen ki yo, se mwen menm yo mete deja, minis la, yo mete aksyon piblik an mouvman kont li. Sa pa t mwen ki ye. Apati de, èske se yon entimidasyon politik, yon pèsekisyon politik, paske yo konnen byen ke m pa gen anyen de mal a vwa avèk dosye an. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Lè desizyon pran pou yo retire m nan ministè a, se aprè m ale kòb kit la debloke, dakò, e kit livre. E lè sa m pa t menm la menm. Answit, minis finans la, ke nou konnen byen, ke Kou Siperyè dè Kont te presize l, si te gen yon pase out ki bay, paske nou pa fè chèk nan ministè afè sosyal. Dosye trete, se nan ministè dè finans ke l trete. E si gen yon enkonfòmite, ke yo menm pou yo rejte dosye a. E m pa t fè kenn entèvansyon kenn kote pou m te mande swa pase out, eksetera. Donk, aprè m fin ale, dosye sòti, chèk livre, e kit livre, e ke m pa wè poukisa yo chwazi pou mete aksyon piblik an mouvman kont mwen. Kisa yo repwoche m? Ok, minis Bellevue, nou pral pale, n ap fè yon ti pale maten an, n ap pale klè maten an, ok? Yo t al tire lakay ou avan w te kite peyi a? A ben, byen si ke wi. Bon, se sa k fè ke m deplase, bon, pou sante pèsonèl, men se yon kesyon sekirite. Bon, ann presize bagay yo byen. Kòman w konprann ke aprè 1 an edmi, ok, e premye nòt ki sòti k mande klarifikasyon sou dosye a, se mwen ki fè l. M fè yon dezyèm ankò, ok, e m al nan Le Point, m mande ankò klarifikasyon. E aprè m sot nan Le Point an, paske ou konnen yo te, m te gen yon pòs, yo te ofri m yon pòs diplomatik, ok, e mwen estime mwen menm ke m te di byen m vle klarifikasyon avan tout oto choz sou Le Point, e m te di sa nan nòt la. E se aprè m fin di sa kounye an kòmanse gen menas. Paske m pa t dakò pou yo ban m yon pòs, epi tou gen lòt bagay ke yo mete sou do m e ke m konnen m pa responsab de sa. E m te mande ke klarifikasyon fèt sou sa avan tout oto choz. E dènye nòt mwen sòti a, e sa m mande ladan. M mande m pou m renonse a pòs la, dakò, e m mande ke gouvènman fè yon klarifikasyon piblik de sa yo repwoche m nan, paske m konnen m pa koupab de sa yo di a. E se apati de la, aprè yon de twa jou, aprè 1 an edmi m ap mande pou yo klarifye dosye a, ULCC sòti desizyon sa a. Ou wè, se demagoji sa ye, monchè. Se pirman pèsekisyon politik. E mwen, mwen pran m ka gade direktè ULCC a nan je. E l konn lè m di sa, l konn sa m vle di. Non, e sa w vle di a, tout di l la maten an, minis. M pa aksepte ke moun kounye a ap vin met dosye sou do m. Kòm mwen te di l, m pa manje lajan kit, m pa gen fim, dakò? M pa t bay kenn enstriksyon pou moun fè kwakseswa. Yo gen tout enfòmasyon yo, si yo gen bagay pou regle, ke yo regle l. Ok, fon ti tan. E ke yo pa vin lage anyen sou do m pou sal non m, epi pi devan si m ta vle sèvi peyi a pou m pa ka sèvi l. Trè byen, Se sa k ap regle la. E sa fè maten. Sa k ap regle la. E sa fè maten, l enpòtan pou n fon ti pale, e minis Bellevue. E kisa ou vle di a minis, a direktè ULCC a? Ou ka gade l nan je, je nan je. A ben, byen si ke wi, m ka gade l nan je, ke m di l ke m pa ka konprann kòman desizyon sa l pran pou l, èske l twonpe l de sib pou l mete aksyon piblik an kont mwen? Èske pou m te vòlè lajan tit? M te fè kisa? Yo gen tout eleman denfòmasyon yo. Ok. Minis Bellevue. Premye desizyon yo pran, yo pran, aprè m fin mande yo pou yo klarifye dosye a, klarifye a, ban m menas, fè m menas, machin an TT ap vin devan lakay mwen, y ap vin tire devan lakay mwen. Premye desizyon yo pran kounye a, yo mete aksyon piblik an mouvman kont minis Bellevue. Minis la, minis, bon, yo konnen byen ke m pa konnen, te gen yon pase out ki te bay. Alò, mwen di w, dosye a gen 2 aspè ladan. Li gen yon aspè vrèman eminam politik. Nèg yo te vle nòmalman retire m nan ministè a. E yo chache plizyè estrateji yo pa ka jwenn. Yo fin, dosye sa fin pase konsa. E m rete kòrèk nan dosye a, mwen mande tout prensip administratif respekte. Answit, dosye a al nan ministè dè finans. Yo di, minis, poukisa minis finans la pa di, li te li di dosye a kòrèk. Dakò? Ok, ok, minis Bellevue, minis Bellevue. Poukisa yo pa rele pou l di, kòman l trete dosye a, l di dosye a kòrèk, dosye a fè chemen l, aprè sa yo retounen sou minis Bellevue. Ok, minis Bellevue, an nou kòmanse bagay la okòmansman. Ok, kiyès nan laprezidans ki te vin kote w sou kou dosye kit la? Kiyès? Kesyon sa a, m gen pou m reponn sou li, m p ap reponn sou li jodi a. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ok. Minis Bellevue, e. Mwen menm, sa ki enpòtan pou mwen, se ke m vle laverite jayi. Ke minis Bellevue, li pa t, m pa mande, pran kòb la, li pa t enplike nan kenn dosye sifaktirasyon. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Minis Bellevue. Ok? Minis Bellevue. E m vle ke non m sòti nan bagay sa, wi. Pa gen pwoblèm. Minis Bellevue. Ki konpayi ki te gen responsabilite pou fè kit yo? Bon, se yon konpayi prè de 6 konpayi ke. Ki konpayi sa yo? Ki te gen. Ah non, bon, m pa gen yo de tèt, hein. Bon, laprèv. M ka chache yo nan dokiman, m gen yon dokiman, m ka chache yo. Ok. Bon, de tout fason, alò, se 6 konpayi. Menm lè ou ta vle fè falsifikasyon, menm lè ou ta vle retire lòt, paske ban m di w byen. Kòman ou ka konprann sa? Yon dosye m fin prepare, ki prepare nan ministè a, dakò? Hein? Men 6 konpayi sa yo. Nèg yo retire m. Tout mande m mande, m te mande kopi dosye a. Ou tande? Kopi dosye m siyen an, wi. Hein? Yo sere kopi dosye a, wi, m pa janm ka jwenn li. Pa gen, se aprè m fin nan emisyon lan. Ou sonje? Aprè m fin nan emisyon lan, m bay presyon. Omwen m gen kèk kopi, menm lè gen de twa dokiman ki pa ladan, e ke m gen de twa kopi de dosye a. Aprè 1 an edmi, hein. Ou ka konprann sa? Bon, antouka, enben, ou deyò, deyò nèt? Yo, se dosye ki dosye sere ladan, dakò? E petèt volontèman, pou, m pa konn sa yo gen y ap kache ladan. Trè byen. Minis Bellevue, minis Bellevue. E aprè yon pakèt tan, m ap mande kopi an e ke m pa ka jwenn. Trè byen. Minis Bellevue. Donk pou wè byen, pou wè byen, yo tonbe de sit. Moun, si se moun y ap chache vrèman ki fè malvèsasyon nan dosye a, se pa mwen. Trè byen. Minis Bellevue, ou deyò, ou deyò nèt? Non, m pa deyò non. Se di m gen nòmalman nenpòt lè m retounen nan, m retounen menm, men sa k ap fèt la e demagoji. Ou ka konprann valè moun ki nan yon bann bagay louch nan peyi a, ou pa janm tande yo lanse anyen dèyè yo. Mwen menm, mwen menm nan dosye sa a, tout moun konnen m pa gen anyen ladan. Tout moun konnen. Non, men si w pa gen anyen ladan, pale, minis Bellevue. Si w pa gen, si w pa nan anyen nan dosye sa a, pale, ou refize pale, ou pa vle pale. Non, ba, se yon òm deta m ye, m gen enfòmasyon pou m bay le moman.